mare. Ou pa fè anyen. M pa kite grangou a tchwe m. W ap manje malabèt yo lontan. Vye malabèt yo, genlè se ou byen bon dan pase tout moun. M pa di sa non. Lakou a se pou mwen pou lakou a ye. M pa di pou mwen non. Non, pou ou. Se ou ki te pita Absalon, mwen m pa pita Absalon. Ki vle di, bitasyon an pou ou. Poukisa ou pa ka ede m fè tou? Menm bèf m gen anwo a pou al chanje pou mwen pafwa. Genlè ou te konnen dèfen an se te papa w li te ye tou. M pa sanble ak papa m, m pa ka sanble avè l. Ak ki bouch w ap pale rèd konsa? Ou pa vle ba kòchon yo dlo pou mwen? Men bèf yo anwo a pou al chanje bèf yo pou mwen, se nan batay. Pa gen fè m moute nan mòn nan la ankò, paske koulèv te manke mare pye m avan, la m vin la m di w sa. Oh! Koulèv manke mare pye w, ou pa mare pye a koulèv la tou. Sa m te fè? Mwen m pa pral chache bèf yo ankò nan mòn nan menm. Enben se la pou pa la wi. Enben, se plas la ki pou pa nan lakou a wi. Si w di m pa la, enben m tou prèt pou m pa jwenn granmoun an wi. Oh! Ou gen granmoun epi w la tout tan sa a? Jan djòl ou dous sa, granmoun nan gen bagay pou okipe w. Se sa k fè lè timoun rete ansanm avè moun, yo pa pran pou gwo patat. An rete, rete avè m la. M ap tounen nan peyi m kanmenm. Se pa vre. Se pa vre. Ou tounen deja. E ou pa tounen lakay granmoun ou. Sa w fè la? M tounen. M ap tounen wi. Non, ou pa sipoze w ap tounen. Ou dwe tounen deja, tounen. Gade, ay, ay, bò ravin nou pral Tout moun byen fre nan lari a, se ras rad y ap ban m mete. Mwen m p ap moute anwo a nan mòn nan non mwen. Gen moun ki bezwen ras rad ak pa vini. Ou pye atè ou tounen. Monchè, monchè, men sou ou tou pwòp. Gade, ay, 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 Kenbe nan kaptè, nan kaptè m ta wè w. Mwen, rete tande, rete tande, ou byen bay lakwa tande. Ou byen bay tout lakwa tande. Mwen wè w gon frekan w ap vann. Yo ta di w konn lakwa se pou papa w te ye. Mesye Josapha kapab gade Sè Lucienne, epi Sè Lucienne kapab gade Mesye Josapha. Nou konnen maryaj se yon angajman ke l ye. Sa vle di, len pa ka separe ak lòt avan lamò. Pa vre? Wi. Mesye Josapha, w ap tande byen? Wi. Èske w aksepte pran Sè Lucienne pou madanm ou? Oh, wi. Ok. Sè Lucienne, èske w aksepte pran Mesye Josapha pou mari w? Wi. Anben, nan non pouvwa legliz la ban mwen, mwen deklare nou depi jodi a, madanm e mouche. Nou kapab anbrase lòt pa amou sa a. Lucienne. Lucienne. Wi. Ou dòmi? M ta pral dòmi. Non, nou pa ka dòmi deja. E, jodi a ou konn se yon gwo jou li ye? M konnen sa. Ou konn sa? Sa k ta di jodi a, se devan de do m ta kouche. Men m reflechi pou sa tou. Se manman ak papa w se bon moun wi. Pou nou reyalize jou sa, se pa jodi a non. N ap panse a konsa la. Ou konnen fò nou gon ti pitit anvan nou ta kouche nan mitan nou. Nou pa pran anpil non. Bon, nou pa pran anpil non. Pou nou ka ba ou ledikasyon. Ou konprann? Bon, kite m atake non, paske m wè kouman w ye. Ajan, m fatige. Ou fatige? Wi. Sa w fatige a? Ou konnen m t ap ede manman m pou bagay maryaj la. Ah wi, se vre, wi, se vre, wi, se ou sèl vrèman vre. Manman w te genyen, wi, li pa gen ankò non, te genyen. Vle di pou nou te fè bèl bagay sa vrèman, ou te oblije fatige kò w vrèman. Demen si Dye ve? Wi, demen. Ou sa w di m fè la kounye a la? Men. Kouche, Jo, kouche. Kouche m ap kouche, men Esyèn, m pa kwè m ap gen somèy non. Paske m ap panse a sa a, wi. A esè a, m ap panse a esè a, wi. M konprann. Se fòse m ap fòse fèmen zye m la, wi. Bòn nwi, Jo. E bon, kilè w ap defatige la demen si Dye ve? Men, o Jo, m di w demen. Se la nou ye. Non, mwen, m kwè w, wi, m kwè w fatige. Men atansyon, fatig la p ap pou toutan. Demen bò kilè konsa, o? Demen swa, demen swa. Mesye, w ap dòmi, mwen, kite m kouche. Bòn nwi. Ah, ou m ta ka di bòn nwi, paske se ou k fatige. Mwen, m fatige tou, wi, men m te ka. Ay, swen, swen. Men oke. Apa l gentan pran somèy vre, mwen te fatige vre. Bòn nwi, m pa t ap fatige, m pa t ap fatige. Gade somèy gentan pran. M te gen rezon pa t anmède. Demen swa. M ap fè l kouche depi 3 zè de lapremidi pou l defatige nèt. Pou sa m ap regle ap m regle. M vle di l m vle fè sèks avè w. Se pa somèy m ap pran non. Pran kè, kite m pa pale fò nan zòrèy li dòmi. Pou li koumanse defatige depi kounya la. Kouche non, non, li fè mal, fòk leve. Woy. Woy, woy, ouf. Woy, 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 woy. Wi, wi, poukisa? Wi, wi, pouki? Rete, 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 rete. Michel. Kisa? Kisa? Kote sa? Kouman m jwenn ou la? Bon, se sa m te pase de wa, se pa sa. Se pou di m ki moun ki mete w nan eta sa la, Etienne, hein? Di m ki moun ki mete w nan eta sa la. Konsa w fèt? Bat nan figi ray. Bon, Etienne, kouman w nan eta parèy, Etienne, pou w aksepte, ou aksepte, hein, ou aksepte marye ansanm avè m pou pare kou pou di paran w ke se ti bifèt gwo tiwa ou ye. A, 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 a. Se ti kawotchou gwo motè ou ye. Epi marenn maryaj ou la menm, kòm se ou ki te chwazi, oubyen manman w ki te chwazi, li fout pi soutirèz, magouyèz la. Ap preche m, di m konsa ke se timoun yo ban mwen pou m pa dechalbore, epi lè fini m pa met aryen nan ou. Tonnè kraze m Lisyèn, w ap peye m pri davi. W ap peye m pri davi, m degaje w pase m achte yon bag pou 1300 goud, de 13 dwèt ou. Ou pa wont ouvri tout senk dwèt ou pou resevwa bag. Ban m mete nan dwèt ou. Kabann sa ou m wè ki dous la, se 1200 goud m achte. Ou konprann? Silvouplè, leve sou li pou w pa kraze. Si w te tou ale kounye a la, sa t ap yon plezi serye. M pa di w leve kounye a pou w ale pou lougawou pa manje w nan lari a, pou yo pa detripe w nan lari a, pou fanmi w pa di konsa m fèk marye ansanm avè w, se mwen k fè sosyete dechire w non. Demen maten on jou pran tout afè w ale, ale! chans. Pa gen moun ki wè w? Jan moun nan lòt kalite bò isit landjèz. Manman, m pa renmen mesye sa. Pale avèk mwen, eksplike mwen. Mesye sa, m pa wè m avè l non, manman. Mwen te pale avè w, pitit mwen. Mwen di w konsa, menm lè w pa renmen l, men avèk abitid w ap vin renmen l. Mesye. Mezanmi. Men manman. Non, men sa m pral di, sa m pral di papa w. Sa m pral di papa w, kòman w fè fè aksyon sa? Kòman m ap fè sipòte moun bò isi yo? Non, Lisyèn, m p ap ka gen moun. M p ap ka sipòte zen sa. Vini, men non, ale, vini. Waw, manman, manman, ale, wi, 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 ann ale, ann ale, ann ale, jwenn mari w, ann ale, ann ale. Miyèl! Jo! Jozafa! Jozafa! Wi! Malo! Kote w ye la? Sa ye tou kite la? Kite rad sa? Kite? La yo poko di bliye. Mwen gate menm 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 menm. Bon sa w gen menm? Sa m gen? Wi. Bon paran m ap kriye w ap mande m sa m gen. Kot Lisyèn nan nan mache? Nan mache. Kòmsi w fè kòmsi w pa t tande sa k t ap pase la yè swa. Sa k pase? Men m te tande yon bri men m pa konnen. E sa fè m vin kote w la maten m vin pase. Se pa sa, sa k te ba w marenn maryaj la? Makomè mwen, bon Lisyèn e ansanm nou leve sou katye a e mwen pou ta marenn. Ansanm nou leve? Wi. Men nou vole menm degre. Oh, sa w di la Jo? Sa k pase menm? Sa k te pase anvan? Kisa l ye, Jo? Ou bon sou mwen. Oh, sa w di la, Jo? M pa vin abiye nan Lisyèn non. Ou pa konn si Lisyèn se te yon ti kawòt, ti gwo motè li ye? Mwen se yè swa m konn sa wi. Kot Lisyèn? M voye lakay paran m la maten an la, depi yè swa m te vle ale men m pèdi nwit lan wi. Lisyèn ale? M voye ale, men mwen pwopòz li bliye rès rad ay, se pou tounen vin pran rès rad ay, e atansyon moun nan fè m pre avi wi. Y ap dedomaje m wi. Ah. Mwen m panse se yon ti moun Lisyèn ye. Hein. Erezman m te ba yo fè kabann nan ak tèt. Si kabann sa pa gen tèt, m te kenbe tèt kabann sa. Yo pa t ap janm wè m ankò. Gade pwoblèm. Pa t ap janm wè m ankò. Manman m pa t ap janm wè m ankò. Ou genlè pa byen wè Jo, ou si sa w di a. M pa byen wè, m pa byen wè sa. Mwen m konnen Lisyèn se yon timoun li ye mwen menm. Timoun nan vizaj. Timoun nan vizaj. Ou genlè pa byen wè Jo. Non men wa wè pou mwen. Wa wè pou mwen. Antouka, m prèske pa rele w marenn nan ankò la paske ou pa marenn. Ah, pa di sa Jo, maryaj fin fèt, marenn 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 nèt wi. Se vre Jezi. Se vre Bondye. Antouka, ou konn sa w fè pou mwen? E gaye nouvèl la pou mwen. Bay pèp on bò, mwen m ap bay pèp on bò. Antouka, m pral ba ti rès bèt yo manje paske Lisyèn fè m vann twa ka nan yo. Men m p ap pèdi lajan, moun yo ap di sa pou mwen, w a di yo konsa ke m p ap pèdi lajan an. Ou konprann? Men, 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 men. Jozafa! Jozafa! Sa w gen? Jozafa, ti sa frè. Nan kouri nan trisanm. M pa konprann ou pa konn kounye avè m. Ay, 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 ay chita, mete w chita sou mwen. Bon, m pa di sa paske moun ki pa avè Jan, se kon wonfle Jan. Sa. E pa sa, ti rès bèt yo k rete a, si w gade yo pou mwen maten an. Men, gen lè gon gwo pwoblèm k ap sakaje w papa. W ap pran men ou ka ban m solisyon an? M pa Jezikri. Se pa konsa w konn ye. Si nou la ansanm, m ap chanje bèt pou ou. Se mwen ki nan lakou a, m ap chanje bèt pou ou la. Fò m ka mande w sa w gen ou tris konsa. E pa fanm nan m marye ansanm ak li la. M pa jwenn anyen nan fi a. Bon. M pa jwenn anyen nan fi a, yon bèl flè san zodè. M voye fi a ale. Men sa m t ap di a. M voye fi a ale. Mwen m te konn sa. M te prevwa sa k ap rive. M pa t vle di w sa non. Men jan m wè ou te cho nan fi sa la. Paske jan m wè bouch a fanm sa wouj, tankou se bouch a koulèv ki pandye sou pye bwa sa. M pa t rantre nan afè l non mwen menm. Enben ou te gentan gade lwen ladan l, genlè ou te renmen l. M voye l, m voye l ba paran l, ou kay rapousib li, ou kay pran l wi. Depi m piti se nan men w m ye. De ta mouri kite, li kite w nan men m. Nan mouri kite m. Bèt yo nan men m la, mwen m pa kay fè bagay konsa mwen menm. Monchè, mwen nan pale anpil ansanm avè w. Ti rès bèt yo k rete a, si w ka ride m la nan lakou a la, ride m de tanzantan moute al chanje rès bèt yo. Genlè w dwe konnen mwen pèdi kòb m depanse pou maryaj la. E pou m depanse yo? Pou m depanse, pou m te depanse. E pou m ap vin di sa? M ap ba w manje, m ba w dòmi, m depanse. Mwen, Epi m ap vin di sa. Absalon osi. Gen yon de konprann m ap pèdi kòb m depanse nan maryaj sa la. Mwen wi! Mwen pita Absalon, mwen wi! Ou pa pèdi yo, sa w ap fè? Yo pral fè m pri la. Pri. Bon pou m retire espas ou. Mwen gade konsa kwa se de gade e ti kòchon an. Ou bliye ou ka vann li tou wi, pou te ka marye tou wi. M pa vann ti kòchon piti, m pa vann ti bèt piti. Se gwo bèt m vann. M vann gwo bèf, m vann sèl sa k regrèt, kabrit ras 3 m vann pou salopri maryaj la. Degaje w, si w ravin an desann pou gade pou wè si w wè ti kòchon pou mwen, apre sa, ay bay lòt gwo kòchon an dlo. M pral gade, mwen m pa konn si pa nan kap ti nan tonm. Se paske w devan m la. Ki bò w voye m lè m disparèt mwen an la? M di w disparèt ou devan m la, ay ba kòchon an, gwo kòchon an dlo pou mwen. E pou w konnen w sou konsa? Kòman w ta fè la timoun an mye pou sa? Disparèt ou devan mwen, m fout ou kèk souflèt. Timoun an mye pou sa? Si Lisyèn m fout deyò nan lakou a, si w pa mache dwat, e pa ou m bay fout deyò. W ap kriye, w pa nan batay. Se moun ki ret avè moun vre mesye, se pi gwo pwoblèm. Kiyès la? Manfle. Manfle? Ah, madanm Eri? Wi. Ou pa ta bezwen ba tèt ou ti non gate. M pa ride w. Oh, maten an m wè Lisyèn tounen lakay mwen. Sèl bagay, m akonpaye l m mennen l vini paske m pa konn sa k genyen. M pale avè l, li pa vle esplike m anyen, li pa vle di m anyen. Men sèl bagay, m konnen granmoun se granmoun, timoun se timoun. Mwen menm mwen fè devwa granmoun mwen, m mennen l ba ou. Paske m konnen se marye l marye. Ou pa t wè marenn nan? Ou pa t wè marenn nan? Non, sa pa enterese m, m ap tann repons lakay. Ou pa wè pou wè pou di manman sa k pase, Lisyèn. Mwen si bon bon bon. Apa manman w mennen w la ou gen kouray ou vini ou tounen la. Ou pa di manman sa k pase? Manman w ou ka kò w. Enben ou soti pongongon. Pèmèt mwen di sa, ou soti pongongon. Pou eta ou ye, pou eta m jwenn ou, enben ou pa menm di manman w sa k pase, se marenn ou w ap tann pou l di. Poko menm, m poko menm, menm, e sa w vin fè la menm? Rad ou vin pran? Si se rad ou vin pran, si se pou, se pou w ka di, si se rad ou vin pran. Paske mwen m pa tolere w la non, manman w ka gen rezon tou. Paske mwen nan tan manman m, li pa t nan eta sa non. Bèlflè san zòdè, ou fout jòn, ou saj, enpi ou pa fout gen anyen nan ou. Fèmen vesti kòban an. M p ap pèdi lajan m non, m te di w sa deja, m p ap pèdi lajan. M pral voye komisyon ba manman w, m pral depeche yon moun pote komisyon ba manman w pou manman w wè ki, ak papa w wè kouman w ye. E moun yo, moun yo sanble moun de byen, moun de byen yo ye. Moun de byen yo ye wi. Ou ka vole nan degre sa yo pa konnen wi. Men lè yo konnen sa m gen presyon papa w. Papa w ka fout endispoze. Men e pa mwen, se pa mwen. M te kwè, m te kwè, bon men manman m mwen di sa. Manman m mwen di sa. Chiya, lanmò a te fè papa m pwèt. M wè, m wè, m wè, ou vin si w pran rad ou, pran rad ou oubyen si w ap nan, chita nan lakwa. Chita nan lakwa, paske m p ap kite pòt a ouvri. Se rad, soti m pral soti, m pale w. Soti m pral soti. Sanwont. tifi a pran m pou enbesil, egare. Nèt. Tipolit! Ou leve m pale w. Men mwen. Gade, m gon komisyon m pral ba w fè pou mwen la, tande. Sa l ye la? Ou pral achte yon gwo pen pou mwen, tande. Nan boulanjri anba a, wi, ki bò, kote yo vann pen. Pase nan makenn nan lari non, pase makenn nan lari pa vann pen sa fasil. Ou pral achte yon gwo pen pwent pou mwen. Si w pa jwenn pen pwent, w ap pran yon pen bwat. Se pa nan man ti makenn bwa ki nan boulanjri anba. Pase m bezwen l. Vini kounye a la, men kòb la, vini mwen. Kòman nou ye la? Pa gen moun nan kay la? Oh oh, apa chèz yo pa ranje? Oh, wi, pitit mwen, kòman w ye? Kot bèlfi mwen? Ah. Hein? Ah wi. Kòman nou ye menm? La. Oh, kòman figi w ye konsa, cheri? Ah ben. Mezanmi, men mwen fon ti chita, m fon ti pale avèk m. Mezanmi, e anvi m anvi wè w ki fè m vin wè w, wi. Ah, m ta kwè kote w la, wi. E vre? Ah. Kòman w ye? Sa k fè w tris konsa, pitit mwen? Ah. Somèy, pa gen fatig. Ah, m konn sa. Ou byen dòmi? Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Ki pwoblèm? Manman. Wi. Depi kilè ou konn tifi sa? Depi l piti. N ap swiv tifi sa pou ou, mwen ak papa w. Li sèn wi. Wi. Sa w genyen? Li pa gen anyen k rete ladan. Li se yon tonton blanchi. Pou konduit kache a, li pa gen sa. M pa jwenn anyen non. Gras mizèrikòd. Ah! Po a gade, po a li se nou k ap mache wi. Tonton blanchi, ou konn chwazi tonm. Tonm repare deyò, men anndan, pa gen anndan, pa gen anndan. Ki bò de sa menm pitit gason? Oh! Tonm pa sa. Moun te gade vwa te deja wè la, li desann kote moun nan yo anba. Pa wè li te. Oh. Pou li se m ta va la. Mwen fò mande w dedomajman wi. Rete! Ti bagay sa yo vann nan pou marye avèk ti sè m nan e sa sa te ye? Pa dedomaje m. M vann tèren m. M vann bèt m. Gade kouman tèt m ap fè m mal. Oh. Wè, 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 wè. Men sa w ap fè m kounye a. Tèt m ap fè m mal, m ale. Pa mouri pou salopri sèlman, paske mwen se pa, e pa mwen. Pa m ale, m ale. E pa mwen fè salopri, mwen va wè pita. Mwen va wè pita, paske mwen wè pran lari a la. M gon moun bò kote manman tou pou l kontinye bay pèp. Ti polis. Sa n ap fè kounye a? Men, mwen wè kay bò la, pou pote, èske nou bay pou mwen? Mwen wè tout mit yo. Manman yo pita lè m grangou. Mwen pa pèdi 5 kòb, m pa pèdi yon goud. W ap pote ba manman Filis oubyen Filis. Sa w jwenn la. Ba yo, di konsa ke men sa m voye ba yo. Alò, ki vle di mwen menm m gen mwen yo nan jijman, tande. M ap tann ou kounye a la. M pa konn sa wi, kote a ye. Pase m dekoupe. Yo twò anraje. Bonjou, madanm. Oh, kouman w ye, pitit mwen? Mwen byen, wi. Mwen bay mesye Joseph m pote ba ou la, wi. Mesye Josapha? Wi. Ok, ok. E m pa rete m ale, wi. Ah, men ok, w a salye yo pou mwen, tande. Wi. Tounen jwenn ou pa pwoblèm. Manti. M pa wè byen. Ban m gade mwen. Sa p ap pase. Kisa sa ye? Kisa sa ye? Sa p ap pase. Ti fi m renmen an, pitit fi m nan, sa vin fin mèdi konsa? Sa p ap pase. Oh! Gade jan y avili ti pitit mwen. Cheri. Tann mwen. Tann mwen m ap vini. Tann mwen. Bon, Jesten, apa m lage w sou yon dosye epi w pa janm ban m nouvèl? A, ou konnen zanmi m, monchè, bagay yo poko mache. Se sa k fè m pa vin ba w nouvèl, monchè, men osito ke bagay yo mache, ou konnen ou pa ka pa konnen, bon lage m sou yon dosye, monchè. Ou si de sa? A, mwen la. Kòmsi ou panse m ap kache w? M di w bagay yo poko mache. E ou konnen osito ke bagay yo mache, m ap mete w okouran, monchè. Wi, men ou pa ka fè bèk a tèt ou, non. Non. Monchè, ou pa kwè nan ou, ou pa kwè nan mwen, m konnen w solid. Ou pa bezwen pè. Mwen, sa m di w, fi e konsa yo toujou ap fè ti rezistans. Men m wè tout bagay gen pou mache menm. Tout bagay ap mache, konnen. Ok. An palan de sa, papa, yon bagay, yon nouvèl, m gon nouvèl pou ou. Ki nouvèl sa? Kòmsi ou pa, nouvèl Lucienne, Lucienne. Ou pa konn, ou pa pran nouvèl maryaj Lucienne nan? Ah. Monchè, m tande bagay sa, men onètman, fi sa pa enterese m ankò. Oh, pa di sa non, Jeannot. Oh, kòman sa? Pa di sa non, papa. Se sa ou l renmen wi, pa san rezon fi a te pot ba w pran vijinite l la wi, se paske l konnen maryaj la pral fèt. Men yon maryaj fòse, m p ap kache di w sa, yon maryaj fòse, fi a pa renmen nèg la, Jeannot, men pa renmen l la pèsèt. Fò l marye, fò l marye. Si m konprann byen, fi a se mwen l renmen, sa fè l te ofri m vijinite l, alò ke l aksepte marye a yon lòt nèg sou pretèks ke paran l ap ba l presyon. Men se sa l ye menm, Jeannot. Fò w ka konprann lanmou. Se sa l ye. E se sa. Monchè, yon moun toujou gen chwa nan lavi a, tande papa. Bon, manmzèl pa enterese m ankò, kwè m si w vle. Aw, bon m di w sa, ou konnen paran, fi a pè paran l menm. Fi a pè paran l, Jeannot. Monchè, m pa kwè nan tonton Nwèl sa yo non, papa. Monchè, bon, m pa pral di w kwè. M pa pral di w kwè paske w pa wè fi a, mwen m di w, mwen konnen fi a renmen w, e pa san rezon li pou ba w pran vijinite l, Jeannot. Men kwè m si w vle, onètman, sa se yon dosye klase. Kòman? Bagay Lucienne nan se yon dosye klase. M pa sou bò l ankò. Bon, m p ap. Bon, ok. E patnè pa m ou ye. Si w te nan plas mwen, ou te twouve w nan sitiyasyon konsa, sa w t ap fè? Mwen, m pa t ap kouri pot tèt mwen, non. M t ap toujou eseye jere l, jere l, jere l. Se pa. Monchè, ou kwè nan Lucienne ou, papa? Monchè, pa bon. Pa lache yon may non, fi a, papa. Fò w reyisi. Ou pa bezwen pè. Ann al pran plis bisiklèt, papa. Ap bay Lucienne ou an. Cheri, sa n ap fè nan ka sa? Ah! Jezi! Jan m wè ti pitit la se kontinyasyon, ou kwè pa yon move bagay yo fè oubyen yo bezwen avili l? Timoun nan m konnen timoun li ye, m konnen ti pitit mwen, li pa nan bagay sa yo. M ap tann li pou l di m sa k pase. E sa m pral fè cheri? M pral pase yon vitès sou li pou m wè si e vre. Pou m konnen sa k rive a, èske l rive vre? Paske sa pa derespektan. Ou gon bèl timoun nan men w konsa, yon bèl ti bebe nan men w konsa pou tande. Sa fè m mal anpil. Sa p ap pase konsa. Finalman, nou pral oblije vann. Vann ti byen nou genyen. Kòmsi ti. Pou n dedomaje moun yo. Kòmsi ti bèf m genyen pou m oblije vann pou m dedomaje Jozafa. Ou konn sa k fè m mal la? Kounye a yo pral vann mwen nan rara. Pou yo di pitit mwen, li, m pa menm ka di sa m ta di a. Sa w panse? Nan ka sa. Antouka. Ou pa panse se akize yo akize pitit mwen? Nou san valè nan katye a. San valè se rans. N ap tann li vini pou l di nou ki sa k rive, kiyès ki fè l aksyon sa a. Tout bon, mwen menm, m toujou panse se akize yo bezwen akize ti pitit la, paske w konnen, m panse moun yo e peche yo fè sou ti pitit la. Paske w konnen, moun sa yo, sa vle di yo deja gen byen kounye a, yo vin pran pretèks kòmsi ti pitit la yon bagay vre. Oh. Se sa. Kòman ye pitit mwen? E ou m t ap tann. An antre anndan, nou pale mwen fè. Talè. Kòman se pitit mwen? Lisyèn. Wi. Bagay sa k pase la, ki rive la, nou vrèman frape. E nou vrèman pèdi.